w ye menm? Mwen anfòm, wi, e ou menm? Chak m di w sa, m santi w gen pwoblèm. Ou vin pi bèl sè dènye tan. Ou konnen, m fè efò. Si, oh, si m te gen yon flè la, m te fè w kado flè. W ap pran youn nan sa yo? Ou pa pran mwen, voye pito pa ka. Ok. Antouka, mèsi kanmenm. Dakò. Kòman sa ye menm? Byen. Apa sa, kòman Dadou ye? Oh, Dadou pa di w anyen? Non, ou gen pwoblèm avè l ankò? Kòm ou plis zanmi l, kòm ou te di avan yo pa twò zanmi m, bagay tout sa. Gen kèk bagay m panse l ka di w. Non, an pasan, ou wè konbyen tan m mande frè Chinali? Chinali, m kwaze avèk Black Fresh wi. Sa l di w la menm? Konsènan de sa n t ap pale a, m al pale a misye, epi m di misye konsa, bon, on demwazèl, sa pa fèt fasil, pou on fanm parèt, m di, pou on fanm parèt, fanm nan di l renmen w. M di ou te ka eseye konprann sa paske pa tout fanm k ap fè sa. Malgre kounye a gason vin ra tou m byen di w. Men, misye di me jan w parèt la. Se li k nève m, li k fè m fache wi. Bon, m pa rekonèt li non, m tande m konn yon non konsa. Sa m di esplikasyon de li menm? Esplikasyon de li menm. Bon, m pa gen okenn esplikasyon posib paske m pa la wi. Men m panse, m sonje m te kwaze yon moun konsa, mwen sot ak lekòl la, pandan m te gen yon randevou avèk yon moun epi. Ou te kwaze ansanm avè l? M te kwaze yon moun konsa ki gen non sa. Ah, ok. Èske se de moun sa ou vle pale? Penpòt jan n te ka reyaji, fòk ou konnen ke lè w fèt ap abòde yon moun, gen de jan w nève l ap di bon si m poko renmen avè w konsa w ye, e lè m avè w w ap kale m. Epi m te pale a misye, m te di misye, yo, lè yon moun renmen w, ou pa ka enpeche yon moun renmen w, gen jan ou dwe kanpe, lè yon moun renmen w fò w ba l respè l bagay. Si li menm paske l pa renmen w tou, men m konnen l gen mennaj. Sa fè pou mennaj. Bon, m di w, m parèt byen saj. M jwenn li kanpe, m salye l. Sa pou m te fè ankò? M salye l. M kòmanse pale. Li menm li pale anpil. Li nève, l fache, l ap di m mennaj li sesi, mennaj li sela. Tandiske m pa menm pale, m pa menm, bon, m pa menm bezwen konn sa k mennaj li. Bon, èske ou menm ou santi ou te ka mennen yon relasyon a de, menm si l gen mennaj li ou t avè l? Pa gen pwoblèm, se renmen m renmen li. Oh, Sa k m pa ka fè l bliye mennaj li a. Oh, ou gen kran. Non, ou gen talan tou. M ka fè l bliye mennaj li. Non, ok, men pou m onèt avè w, bon, misye renmen mennaj li anpil. Men mwen menm sa m ka fè se bat. Ok, ban m montre yon plan avè w. Èske w ap dakò? Oh, mwen renmen m renmen nèg la. M ap fè yon fason pou mennaj misye jwenn misye. Swa pale avè w e nan espas la, swa m a konnen misye yon plan kanmenm pou rann ke mennaj li a rale kò l sou li. Sa w panse? Kite nèt. Kite nèt. Bon, m p ap fin di kite paske w pa konn kòman lòt mennaj li a renmen l tou. M ap rann ou yon sèvis. Ou wè depi w di m bagay li, lòt mennaj renmen sa, ou wè tèt mwen, ou fè tèt mwen konsa. Gad, Chinali, m santi w bay pwoblèm. E pa m bay pwoblèm. Ou pa tande lanmou. Se pa dat m ap Men tou, ou pa ka konte sou moun konsa tou non men. Paske ou gen dwa renmen l. Dat m t ap swiv li. Ban m di w. Ou gen dwa renmen l, li pa renmen w, ou konn sa? Li renmen m. M wè sa. Depi lè m parèt m ap pale avè l la, depi lè m gad nèg la nan zye, m gentan wè l renmen m. But ou konnen yon moun mawozo, li pa konn kòman pou l pale a yon fanm, li pa konn pa ou kòmanse, sa vle di l pa vle tou pou m twouve l twò fasil. Bon se renmen m renmen w dat m ap swiv mwen menm m pa di w, m pa di w di m fasil. M vini m koze avè w. M gen kran m koze avè w men pou gen kran pou w ap jwe a santiman m konsa. Bon, ban m di w yon bagay. Yon sèl bagay m ka di w manmi. Si w renmen l, m ka chwazi kraze relasyon pa n nan. M gen tout taktik, men ak kondisyon, kiswa ban m kòm rekonpans. M prèt a tou. Depi se pou m jwenn nèg sa, depi se pou m gen kè nèg sa, m prèt a tou. Sa w vle, m ap ba ou. Pa gen pwoblèm. Mache konkli. Mache konkli. Yo, sa k gen la menm? Nan men w li ye m ap fè. Nan men m pou l ta ye wi. Ou konn sa? M konnen wi. Telefòn ou an. E telefòn mwen an menm wi. E pa nan menm ou te pran l, kòman fè e mennaj mwen an tou e l ban mwen? M byen kontan wi. M mete l nan chaj epi w peye mennaj ou al dèyè l ankò. M panse si m ta gen yon kòb, menm si l ta grate m grate m, m pa t ap janm fè aksyon sa w di a. Ou ka di m kijan l fè rive nan men mennaj mwen an? Rose, m pa konn bagay sa w ap di m nan. Te bezwen telefòn ou an, ou jwenn telefòn ou an. Bon, m te menm panse l pèdi menm. Men oke Tito, m te nan chemen ou pa tande. Serye, m panse manzè ta pral pale anpil wi papa. Fò m fon lòt bagay ankò wi, m ap fon dezyèm kou ankò. Fò m relax, sa m di la. Fò m ka jere sa. Yo, ou wè tout sa m fè menn. Se pa vle ban m kòb mwen an. M pral nan bouda Donley tande. Donley k mete m nan bagay sa la. Fann tèt misye. Oh. Black, sa k gen la papa? Mwen te frape menm nan chanm la, mwen bare l. Sa w ap fè la menm? Monchè, m te gen entansyon pou m te ka wè Dadou men pase. Pandan m wè la la frè m, sa te gwo pwoblèm, m te byen bezwen w menn. Se vre. Anpil. Monchè ou konnen patnè m ou ye menn. Piga w di m pèsiste nan bagay sa anpil non frè. Men, m ap reflechi sou bagay demwazèl la menn. Chnali menn. M pa menm ka sonje non l non. Chnali. Yo. Marijàn, Madan Desalin. Paske m move. Ou konn sa m remake menn? M panse pale avè m panse pale avè l se yon meyè solisyon menm si w pa di l ou renmen l. Kòman cheri? Anfòm, e ou? Anfòm. Bon, sa k ap pase konsa la? Dènyèman la m te wè Black ou t ap pale ansanm avè l de kesyon de TikTok k ap ba w pwoblèm. Sa k pase? Di m. Sa m vle menn, Se fè l konprann ou konprann li. Bon jan bagay yo ye la kounya, sèlman m gon razè nan dèyè m 18 kara, m gon bagay Dadou, m bagay yon nèg k ap pede menase m, plis yon ti tòg ki pa vle kite Dadou an pè. Mwen men tout anpil bagay, anpil bagay ki pase. Konnen m te gen kèk moun anba janm mwen wi kounya. Li pran telefòn mwen, m t ap pale avèk Black, li pran telefòn mwen. Kounye a, m prete, m ba l telefòn nan, m di l konsa li prale pran yon kòb sou li. Kounye a, menm kòd la, l pa t menm pran li menm. Men li kouri pran l ale, epi tou. Ki rapò w te gen ansanm avèk TikTok pou w ap ba l kòb jiskaske pou telefòn ou menm rive nan men l menm? Plis li menm, demwazèl sa w pale a menm. Bon, anfèt, dèfwa pou m relakse lespri m, m te ka eseye fè yon ti pale avè l. Men fò l pa ta twò ale twò vit. Yo, yo, e ou gason menn, sa pa fèt fasil pou yon fanm vin deklare w santiman n pou ou. Sa pa vle di w ap renmen avè l tou menn. Bro, ou just parèt. E lè si w jwenn avè l ou pale avè l. Dèfwa m santi m bay. Èske e pa modi m modi? M pa kwè sa te ka posib menn. Sa k dwe pa chans ou gen tou. Men lè mwen pran yon seri osi. Bagay ou ta wè nan fim wi. Monchè, e, pou n al pi brèf menn. Konsèy mwen pou w antanke bon patnè w, se jwenn jwenn a manzè, e jodi a menm paske manzè bezwen w, se jwenn a manzè, fè l eseye konprann. M panse si w pale avè l, m panse jan l ap nwi w nan, li ka eseye konprann ou. Men nou te gen yon relasyon ansanm avè l, ki dwa w avèk moun nan? Non, pa, Dadou pa fè m se fòs. Ou konnen depi lontan m pa renmen ansanm avè w. Jis ban m verite, m pa pral di Black sa. Konsa w vin mwen sèlman. Non, definitivman. Bagay yo anpil. Ok. M ap jwenn avè l pou m pale avè l pou m eksplike l kote enposibilite a ye pou m avè l. Se m ap byen eksplike l nòmalman pou m montre l. Paske ou konnen m pa nèg ki abitye. Lè fini yo di m konsa Black genlè gen lòt fi. Ou serye? M pa kwè. Black pa fè yon aksyon konsa Dadou. Menm kote fè ka fè Black tout sa li ka fè men li pap janm twonpe Dadou. E sak fè m kwè nan li. M kwè paske l di konsa li di m li kite m. Li mande kite. Sa ka li ki pa mande w kite men sa pa koz li gen lòt fi sou ou. Ebyen poukisa pou l pa mande m kite l? M pa fè l anyen. Cheri se ou menm ki erè a e nan ou l soti. Ou pat sipoze nan li ansanm avèk vye nèg ki bay pou tiktok la menm. Map kite w wi Black paske m pa konn si wap tounen, si w prale paske mwen fòk m ale, mwen gon bagay m pral regle. Mwen menm osi m sou wout la mwen. Ebyen, ann tou deplase. Sak pase? Oh, ok. Oh oh, Chnali. Oh, sak gen la? Kòman w ye cheri a? M la n poze. Ey, Chnali m vin mete w sou yon kou la. Sa vle di jodi a la, m sot wè Blackface. Oh, m pa wè l depi avan yè. Epi, Dadou la. Men sa k pase. Non, m te gentan pale avè w pou tout bagay. M gentan di misye men ki bò l prale, ou va jwenn li. Pandan. W ap wè Dadou ap vini, w ap makònen l manyen ti bab li. Lè sa Dadou la tou panse misye avè w, l ap kite misye. Sou tout plan sa yo, nèg la ap tou pou mwen. Kareman. Kounya la w ap kite tout posiblite pou konvenk li pou pran l. San pwoblèm. Ah, bon, m pa ka di w san pwoblèm, men m pa konn sa k nan tèt misye. Oh non, ou pa ka fè on plan avè m, ou pa ka di m san pwoblèm. Fò mete m klè. Sa m di w la? Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di m ap fè Dadou kite l. Men apre sa m pa vle l kite l pou lè l wè m, pou l ap bagay. Kèt, sa pa mwen menm. M te gon plan pou m te fè pou ou, se fè Dadou kite Black. On fason menm, ou te ka enpoze ba li tout bagay li se Black Black. Ok. Ou menm w ap met fanm sou ou. M pran nèg la. Ou pran nèg la. Dakò. Men kote l ap ye? M ap ba w pou m pa chache konn ki bò l ap, kote l te di l ap ye a. Si l la, m ap fin wè si l la anvan, epi m ap vin chache w. Dakò. Ok, ok, cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi bokou. Dakò, cheri. Chinali, m te gentan pale avè w. Men Black fè sou anba a la. Ou wè sa m di w la? Paske w ap pral anba a la, epi ou pral kote l. Fè tout sa k depann de ou. Tout sa w te di m yo nèt? Wi, epi mwen menm, m pral dèyè moun m te vle a pou gate sa. Pa gen pwoblèm. Ok, degaje w cheri. Dakò cheri. Met fanm nan fanm ou. M ap fè sa. Ok. Oh. Kòman? Trè byen. Mwen la, ou wè jodi a la m vin la trè poze. M pa vin pou pale anpil. M dezole tou pou avan yè paske se jan w t ap pale a ki fè mwen menm tou m pa konte. Men dezole. Ou konnen ke. De tout fason, menm si w ta monte, ou pa t ap janm pi wo pase m. Salut Dadou. Salut. Kòman w ye? E sa k pase jodi a m wè w bèl anpil wi. M toujou bèl wi. Kòm toujou. Ok, m konnen m pap janm ka pi wo pase w vre, si m pa rize. Men ou konnen lè yon moun renmen yon moun epi lè w pran l, w ap pase l nan betiz, sa pa fè byen. Ou pa bezwen ale pi lwen. Lanmou se yon bagay m konprann trè byen. Anfèt, m pa pou m di w byen m renmen w. M panse kè w ta dwe ouvri lè w tande pawòl sa. Anpil, m kontan menm. Men gen yon enposibilite ki egziste ki rann ke lanmou ke ou genyen pou mwen an, ou dwa pa gen posibilite pou w pataje l avèk mwen. Tande, depi w renmen m pa gen anyen ki ka enpeche sa fèt. M pap bay tèt mwen manti. Yon zwazo ka toujou renmen yon pwason. Men lanati pa ka enpeche ke yo renmen. Men lesansyèl, se kòman yon zwazo pral fè viv avèk yon pwason. Pandansetan, zwazo se dan lè, fò l vole sou branch. Pandansetan, yon pwason l ap viv nan dlo. Se menm, mwen te kapab di, se menm sitiyasyon ki prezante la. Ey, ebyen, Dadou, ou konnen m se yon moun ki toujou la pou m veye de prè e de lwen pou kèk bagay. E m pa di w Black se yon move moun non, m pa antre nan relasyon non, ou pa antrave m. Men m ta konseye w sa m wè k ap fèt anba a la pou w ta fè yon ti koudèy pou wè. Ki bò? Ou pa t sonje m t ap pale w, m te di w konsa m pa ka di w Black ap twonpe w, lè n t ap pale anlè a nan lekòl la m te di w kèt Black pa ka twonpe w bagay. Ou vin ban m manti sou mennaj m non. Ok. M pa kwè, m pa kwè. Ou gen dwa e manti w ap ban mwen sou li. Ebyen ok. Ou pa kwè non men m pa ba w manti tou. Ni m pa di w l ap fè anyen. Men m ta konseye w fè yon ti desann anba a pou w ta wè ak je w, pou w ta wè èske e manti m ap ba ou, pou w ta wè. Sa vle di, kè m gentan okipe deja. Menm si. Ou konnen m pa ka tande lè w di m bagay sa non. Ok. M ap desann anba a men pa fè m al fè kòve non. M p ap fè w al fè kòve. Si e sèten w ap jwenn sa w bezwen. Ok. Dakò?